m konnen w nèvan. Gon vèsè m ap chache nan Labib, m poko janm ka jwenn li. Ki vèsè l ye? Ah, mesye, tande, ah. Koze gade nou, nou mèt voye moute sou mwen apre pawòl sa ap vin di a. Ah, sa pa yon ankò. Nou mèt voye moute sou mwen, sa m pral di al fò. M pa kont yon nèg gen pozisyon. Lè yon jèn fi te nan legliz la, lè yon jèn gason te legliz la, li tonbe, e li di w l ap marye, ou di w p ap marye l legliz la. Mwen mete pozisyon pou li. Mete pozisyon pou li. Masakotaba. Mesye, nou menm k ap tande m, m pa konn kote nou ye. Lè a rive pou levanjil la preche. Lè, ayayay, lè a rive pou levanjil la preche. Ah, chakabakotaba. Masakaba. Mesye, pale m byen. Pale m byen, lidè m yo, m pa konnen. Men, nou nan sèvi moun la. Nou pa nan sèvi Bondye, nou nan sèvi moun. Kòman fè yon jèn fi te fè 10 an legliz la? Li fè 15 an legliz la. Frè a te konn nan koral. Li te nan gwoup. Jèn fi a te nan akèy. Li te konn bay legliz la sèvis. Poutèt li tonbe l ansent, ou di ou p ap bay legliz la. Ban m yon pozisyon pou li. Sa m ap di a la, m pa ankouraje peche. M pa ankouraje peche. Men di m ki bò w pase, ou di ou p ap bay legliz la. Èske se yon dyab li ye? Se tonbe l tonbe. Wòch! Ah! Non, ah, mesye, tande. Tande, non, m revòlte. M revòlte. Di m ki bò nou jwenn sa? Èske Kris k ap fè sa? Yo di m Pyè peche, men se Pyè nye Jezi. Alelouya! Pandan Pyè ap kriye, Jezi padone Pyè. Pyè nye Jezi. Men, Jezi pa voye Pyè jete. Paske Jezi konnen Pyè gen kle. Amèn. Gen kle legliz la nan men l. Tande, jodi a, sòlda k tonbe a, si w pran l w al panse l, li ka itil lame a demen. Sòlda k tonbe a, si w pran l ou panse l, li ka itil wayòm nan demen. Ou menm jèn fi k tonbe a, si w pran l ou panse l, li ka ansenye lòt jèn yo. Jèn gason k tonbe a, si w pran l ou ansenye l, li ka ansenye lòt jèn gason.